Ebyen kòmè Za, m fè tout sa m ka fè pou pitit la. Li te byen pwòp. On sèl kou wi, li gentan ban m bèl ti pwojè, ap ban m bon ti pawòl wi kòmè Za. On sèl kou pitit la pran on sèl kriz, mwen m pa konn sa pou m fè ankò. Men kòmè, si se mwen ou menm, m te met pye m nan dlo wi. M fè tout sa yo wi kòmè Za. Sa k fè m pa ka pran devan ke m di m ka al yon kote pou pitit la, paske m p ap kapab. Menm ke yo di bèt a ke pa konn vole dife, m pa vle pou m al pran sa an tèt mwen, pou se mwen oswa pitit mwen ki mouri non. Men, depi w prè, m prè ansanm avè w pou kèlkeswa bagay w ap fè depi se pou pitit la menm m prè. Paske m pa ta renmen pou okenn anyen rive ti pitit la menm. Kòmè Za, lapèn ou pran pou mwen avèk Ann. Fanmi m pa fè l pou mwen non. Oh, kòmè! E sa k fè yo toujou di, zanmi konn plis ke fanmi, e yo pwouve m sa, kòmè. Oh, kòmè. Yo mèt ta di m kenpòt bagay de ou, m p ap kwè kòmè. Oh, kòmè, ou pa ta kwè paske la m ye ansanm avè w, m wè soufrans ou. Ha! Kòmè sa m ta dwe di w, fò w met pye w nan dlo pou ti pitit la. Paske ti pitit la gen papa, se ou k manman l, se ou k papa l, ou dwe fè sa pou li. Ebyen oke kòmè Za, m ap pran sa w di m yo an konsiderasyon. Ebyen oke. Bon, m al antre al jwenn pitit la. Wi, ale nou al jwenn nou. Ebyen oke kòmè. Dakò kòmè m nan. Se pa konnen l pa konnen sa k nan mouda l. Mwen k ap manje pitit la. M ap fè l konn ki moun yo rele kòmè Za a menm. Aldine, m pa vle pou yo kouri dèyè nou non, Aldine. Ki bagay kouri dèyè sa? Se mwen ki sou nou la. M pa vle nou pa fè sa. Aldine sot nan klib zam deja l pa. Ale pran kote l prale avèk zafè. Se yon lòt baz li Rapousib mwen medam, rapousib mwen. Wi, men nou dèyè la wi, men sèlman m di w m pa vle pou yo kouri paske mwen jan mwen vann sa la si m al kouri ladann la m ap tonbe wi. Pa gen moun pa fè vis. Jan m tande pale de baz KPS ou antre ladann pa gen baz ou pa rantre. Bon mwen m di w m pa gen anyen pou m pè. Mwen sa vre. Waldine an danje vre wi. Se mèt se nan djab yo te bay li m ap foure men pran l. Poukisa se pa Waldine ki te nan plas Maga? Maga sa fò di son moun zonbi pete sou li. Pa kole sou mwen tou. M konprann li ditou. Bon l leve avè nou depi l tou piti l konsa. Bon sa, ou konn moun sa yo? Ah, m konnen yo. E ti medam yo. Moun pa w? Ann fè si bon la blan pral rive. Bonswa. Sa k gen la renmen nan gran jipon? Nou la wi, e ou menm? La. Ou pase menm. A, konbyen depi m vin kote w la? Pwoblèm nou gen. E vre? Pwoblèm. Men pale avè m non. Kot lòt mesye baz yo? Yo sòti. M voye al fè yon misyon pou mwen. Kyèt, ou voye al fè misyon pou ou? Ou pase menm. San pwoblèm. Pale avè m. Papa. Wi, gason mwen. Ou di w bezwen m, poukisa se nan raje sa la menm ou vin avè m? Ou konnen fò m al lekòl. Monchè, pitit gason m, M kwè nan ledikasyon. Se pou sa m ap travay di pou m mennen w kote w vle rive a. Men pa, sa, sa k fè m, sa k fè m mennen w la a, wi. E pa tout bagay m ka pale devan manman w. Pase manman w li renmen w anpil. Men ou menm tou, ou se pitit gason w, se premye pitit mwen. Ou konnen m renmen w anpil. Mwen menm tou papa m renmen w anpil. Nou vin nan raje sa jodi a pou nou ka pale sekrè lavi. An pasan, avan yè, se kòm yo t ap pot lakay la. Sa k pase papa? Ou t ap jwenn papa w lonje tou long oubyen se pa t gentan fè chen manje m. Sa w te genyen? Pandan m ap sòti chanje vye bourik la, m al kwaze avèk de ti mesyedam, mezanmi, timoun ki te ka fè pitit mwen. E sa fè m pa lò, pa al nan bagay renmen. Pa al nan bagay renmen sa. E sa fè bagay renmen sa, m pa lò pitit mwen. M pa lò. W ap imajine yon bèl ti demwazèl ki manke mete dlo nan je w, ki t ap lage madanm mwen nan soufrans. Mwen m di w, e kòmsi rayi m rayi w lè m di w pinga w al renmen an. Non papa, pale m non fin pale m. Bèl ti fanm sa e nan pla men w l t ap ye wi pou w ap dodo meya wi, pou w ap loukante l. A pitit gason m, franchman, si se pa t bon Bondye, jounen jodi a. Papa, pale non, di m sa w gen pou di m nan non, m sou presyon wi papa, di m vit. Bon, pitit mwen, fò m pale w kare. Gon demwazèl ki rale zam sou mwen. Kòman sa papa? Rale zam? Si m pa bòs de granmèl, m fè tout afè m nèt. Sa w te gen avè l? Sa w te gen avè l papa? Gade, m tonbe fas ba. Sa w te gen avè l papa? Di m sa w te gen avè l? Pitit gason m, ban m esplike w. Ou mèt chita, ou mèt chita. Ok, kijan demwazèl la te? Kijan demwazèl la te ye? Bon, ban mwen, m pa fin, m pa fin, ban m, ban m, ban m, li gon alonj. On bagay ki fè ba yo pen a ti kòd yo. Li te gon linèt nan je l e li te gon zam nan men l. Men li konsa. Ki koulè rad ki koulè rad ki te sou li? M pa sonje, m pa sonje. Paske m tèlman sezi, m pa ka fin ba w tout esplikasyon. Sèlman, li chay. Se gen nan nan moun nan nèg nan baz yo ki fon dezòd. Ki fon dezòd ke ki rale yon zam sou yonn nan yonn nan ti medam sa yo ki te konn mache a ti medam sa yo. Wi, yon ti zanmi nou. Nou pa nou pa rankontre l. Nèg nan baz mwen an. Nou pa konn nan ki baz dirèk non, nou just ap chèche pou nou konnen. Nou pa konn nan ki baz. Ya ebyen, kòm nou di, youn nan nèg nan baz mwen yo, youn nan, pale avè m ankò, retounen di m sa nou di m. Non, nou pa konn, men se youn nan nèg nan yon baz ki rale zam sou li, ki koz nou pa nou pa rankontre l menm. Mwen te gen pou m sòti avè l. M aprann ke li pa vini, pandansetan li pa vini an epi yo di m se yon jèn gason ki rale zam sou li di l apre jodi a li se mennaj li. Ki derespektan sa? Wi. Wè, kòm tout lòt nèg yo la, tout lòt sòlda yo sòti. M ap tann kon nèg yo vini. M ta renmen konnen ki youn nan nèg sa wi, ki youn nan nèg sa yo ta fè derespektan sa. Paske medam sa yo, se medam pa m yo ye. E si yon nèg, m pa ta kwè yon nèg ta renmen yon fanm, se zam pou l ta rale sou li. Nèg la renmen yon fanm, nòmalman w ap parèt pou koze. Ki derespektan sa? Yon nèg ou kwaze avèk yon fanm mwen renmen, w ap koze avè l. Epi si fi a vle pou l renmen avè w. Egzakteman, m panse se sa l t ap ye. M pa wè pou ki rezon pou ap rale zam sou li pou fè l renmen avè w. Wè si yonn nan nèg nan baz mwen ta fè sa kòm m pa konnen. Wè si yonn nan nèg nan baz mwen ta fè sa, m ap fizye l. M ap pete 2 grenn je nan tèt li. Bon, bon sa. Wè si se yonn nan nèg nan baz nou yo ki ta fè sa, ou mèt ban m misyon an. M ap fizye l. Pitit mwen, li chay. Papa. Men lajè l, li chay. Ou kwè w pa t genyen avè l? Pitit, nan ki sa pou m ta ye? Ou si papa? Ou vye granmoun. M ap mache fè kòve nan tout lari, nan tout raje. M ap mache. Sa ka rive w ka gen dwa pale nan koze l. Di m non, di m si w pa genyen avè l menm. Men kounye a m ap derespekte m. E pa derespekte m. Pale nan koze m. M gen vwazinay. Paske sa m bezwen fè a pou m ka fè l. Ou gen lè panse w ko ka mouri? E pa ka mouri non papa, paske ou menm a tout manman m, nou se de grenn je nan tèt mwen. M konnen pitit mwen, m konnen w menm. Pou nou m prè pou m bwè menm nan dife wi. M konnen w, m konnen w ka fè l. Men m poko vle, m poko vle pou w mouri. Pitit, gon bagay k ap pase deyò a. Depi moun mouri se ekri non nan mayo blan wi. M pa ladann. Men non papa, e pa sa, e pa sa. Pou di moun rale zam sou papa, pou m pa pran pou m, oh. Pitit mwen, ann ap kite bagay sa, nou pral pale yon lòt bagay. Talè papa, anvan nou al pale lòt bagay, ou ka di m poukisa ou pa vle pou m pale de lòt frè m nan? Ey! Sa w gen la papa? Kote w pa koze gwosè koze sa w ap di a la? Oh, kòman gwosè koze a papa? E kòmsi m ko ka, m ko ka ale nan bouch moun k ap kidnape moun yo? Kòman sa? Kòman sa? Bondye k fè w ap mache nan lari a la, ou anyen poko rive w. Se paske ou pa konnen kote fò w la ye wi. Sa yo t ap fè m? Pitit mwen, depi w gen yon moun k ap voye de 300 goud ameriken ba w. Papa, yo pa di de 300 goud ameriken non. Kòman yo di li? E ayisyen ki gen 100 goud. Si w ap di yon de 300 dola, e sa k bon. De 300 dola, ok. Wi. Eskize m. Ban m di w yon ti bagay ankò. Wè bò isit, si yo konnen ou gen yon moun ki ka ede w, ki ka fè 10, ki ka fè 15, ki ka fè 25 pou ou, y ap vin mande w, bòs de ganmèl, afè m pa ban la non bòs de ganmèl. E kòmsi moun nan li menm li te met twòp travay pou li. O, manzè Tanou, silvouplè, ou pa gen yon 25 pyas? Se de jou an jou, y ap mache vin mande w prete. Lè konsa nou menm, bagay la p ap bon pou nou. M ap fizye l pou gwo po, mawozo, nèg mòn. Wè sa m di w la, m ap fizye l e m ap jete l wi. Men sa l ye wi. Sa e sa l ye. Men nèg sa yo son gwo po, nèg sa son gwo po l ye. Men medam, nou pa gen, nou pa gen foto l? Ya, nou gen foto l la wi. Ya, m ta renmen wè foto moun nan. M pa konnen demwazèl sa. Nan baz la l ye? Li nan baz la men l pa renmen soti. Li pa renmen soti. E sa k fè l pa ka soti, se akoz de patnè a k ap ba l pwoblèm nan. Gade pou wè non sòlda. Ou konnen demwazèl sa? M pa konn manzè non bòs la. Enben. Ok mèsi. Kòm nou di nou pa rekonèt li, men m ap retounen nan baz ankò a kenpòt lè tout lòt mesye yo reyini la tande. Dakò. M ap tounen nan baz. Paske m gen kèk jou la m pa janm wè demwazèl la. Li pa ka sòti koz y ap ba l pwoblèm. Men medam pa gen pwoblèm nou mèt ale. Bòs lè lòt nèg yo reyini bòs m ap fè nou konnen ok. Pa gen pwoblèm. Bòs sa nèg sa yon gwo po l ye. Ka vin fè moun kidnape nou. Fè mawon kite zòn nan. W ap gade, non, nou pa gen yon bon kay pou nou rete. Se pa posiblite non, nou pa ta genyen pou nou fè yon bon kay. Men, pou moun k ap swiv nou, nou oblije viv nan jan kondisyon bagay yo ye a. Men papa, sa w ap di a m pa wè l gen okenn sans non. Ou gen lajan, ou gen pozisyon pou fè kay ou. N ap fè kay ou pou nou rete. Nan yon bout kay, lapli l ka pare. Nan ki peyi? Oh non papa, e sak fè dèfwa m konn gen, e sak fè dèfwa m konn gen kondisip mwen ki anvi vin lakay mwen, m oblije di yo non wi. Pitit, pitit mwen. Papa. Nou sanse fin pale wi. Wi. Si ou ta gen yon ide pou ta fè yon afè nan zòn nan la, li pap bon pou mwen pitit mwen. Men papa, papa. Eh, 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 eh! Vin gason. Ah. Chita, chita. Pa gen men. Apati de jodi, afè fanm, afè renmen, mennay, bagay sa yo, las koupe 10. Papa, pou, ah. Poukisa papa? Bon son gwo po nèg la ye monchè. Bon mwen menm ki kriminèl, ki dan m pap fon bagay konsa nèg. Rale zam sou moun. Ya, mwen menm ki san limit m pa kwè map janm fon bagay konsa pou mwen menm yon fi se zam pou m rale sou li. Wè sa, mwen lè map koze a fanm, m ka annik di fanm nan yon senp ti pawòl sèlman. Fè l gentan renmen m. Epi m pa wè pou ki rezon m ta bezwen zam. Bon, bon lè m pral koze a fanm. Se zam nan m depoze yon kote. M pa bezwen, m pa bezwen sa non men. Antoulèka papa m pa fin kwè non paske nèg baz mwen m fè w konfyans. M pa kwè se nèg nan baz mwen k ap desann figi l konsa k ap rale zam sou fi pou renmen avè l. Bon, pa gen nèg k ap fè sa. Epi si gon nèg ki fè l, ban m misyon an. E a misyon m ta ba w, ou wè si m ta konn kiyès ki fè l, se mwen k ap pete degoude nèg sa avèk. Ban m pete l pito pasa. Mwen k pou fè la menm. Nèg sa twò mawozo, mwen k pou fè la menm. E mwen k pou, e mwen pou fè fè krim nan. Bagay la fè m mal wi. Mawozo, nèg mòn. Hum. Enben Didi, ou genlè te gentan gen mennaj? Non, non papa, non. Ou nan lèzòm? Non. O o! Pi, poze sanw. Pito w pran tanw wi. Ou mache nan chimen ki gen pikan, tanke w mache rapid nan chimen ki gen, ki pi bon an, pou lè w rive nan vi w, pou w pa regrèt vi w wi pitit mwen. Tande konsèy granmoun. Men pa m toujou tande w, tout sa w di m m aplike wi. Men pa si moun nan pa nan bagay sa w pa nan vye bagay sal papa. A vle di ou te gentan nan, ou te gentan nan renmen la? Non pa, e pa sa non. Ou te gentan nan renmen la? Mache lakay! Mache! Mache lakay! Mache lakay! Mache lakay! Mache lakay! Epi m ap kwaze avè w. Kounye a ou fin konprann. Madam, eksplike m non, kisa ki ye? Mwen menm vin la, mwen wè mwen tris. M vrèman tris wi, depi yè m tris. M ap eksplike w, yè, yon masisi sal wi, ki mete m nan dezi a mari m. Epi nou gen 6 an ansanm, nou pa janm nan kont. Yon jou nou ka nan kont, nou p ap pase sware a pou nou pa byen. Depi masisi sa vin met dezi nan nou an, nou pa byen menm ditou. Vrèman masisi, men kòman, kòman l ye? M pa konn non l non, li toujou zizi, yon ti masisi tou kout wi. M pa konn non l non, m bliye. Pa di m, ok, ban m di w, èske ou ka dekri masisi sa pou mwen? Wi, yon ti masisi kout nwa, li toujou gen perik nan tèt li, epi gon ti valiz ki toujou sou kote l. Li toujou zizi, li toujou pase sou katye a wi, men m pa raple m non l. Vrèman? Wi. Pa di, ou kwè se moun m panse a Woldine? M pa konnen. Konn se Woldine. Si se moun nan w ap eksplike m nan, se, wi, se Woldine. Men m pa kwè, m pa kwè li nan, m pa kwè li twò, jan w ap pale a la, m pa kwè li konsa non. Li k fè m travay sa a wi. Se vre epi m pa panse sa non. Li k fè m travay sa a yè. Sa vrèman fè m tris wi. Si se moun ou di m nan ok kòm m ka di e zanmi m li ye men m pral kote l pou m eseye pale avè l epi m ap fè l rejwenn ou epi pou l pou l kòm eskize w de sa k te pase a. Ou ka fè sa? Wi m panse m ka fè sa paske. Li t ap vrèman bon pou mwen. Ebyen dakò, m ap fè sa pou ou. Anben ok. M ta swete sa. Dakò ok, m ap fè sa. Anben ok. M ap rele w. Dakò. Ou ka di m sa k tonbe. Ok. M byen kontan rankontre w wi. Mwen menm tou madam Lydia. Dakò cheri. Dakò. Dakò. Wi konpè, m gen yon semèn depi m ap chache w m pa ka jwenn ou. Men m konnen ou konn rann konpè de granmè sèvis, men lòtrejou la, konpè a rele m li di m konsa, ou kraze diri l, ou manje diri l, e m konnen w pa bèt, ou pa ka manje diri l. Li di e pa ti baton l pa ba ou. Depi lòtrejou a, m tèlman sezi, konpè rele m ap rele sèlman paske yo konnen se kòkòday mwen ye, se bon zanmi sekrè m ou ye. Sa m pa ka pa vin di w sa, paske w ap esplike m kisa w te gen avè konpè a pou l fè w eta bagay sa. Men konpè sa, se jan w eksplike a, se konsa bagay la ye. Konpè te goumen al kwaze avè m, m pa konn kiyès k al ba l manti sou mwen, yon pakèt bagay, enben l kwaze avè m nan kafou twa chemen an, se pa de baton nèg la pa ban m bon gade, wè, wè la m pa ka mache dwat. E li k di w sa, mwen m sezi wi, m konn se manti. Konpè m konn se manti. M pa ta kwè pou granmoun sa pou ta kite maltrete w nan eta sa. Li mache vin, li mache rakonte sa. Se pa de moun, se pa de moun m tande k ap pale bagay la. Men konpè, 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 ou konn sa n ap fè? Kenbe kò, kenbe kò. Kò, sa vle di kò rèd. Ou konn sa n ap fè? Konpè sa. M tèlman, depi l fin di m bagay sa, m tèlman rayi misye. Bon, mesye sa tèlman fè moun pou l kanpe m sou wout mwen, li di konsa, ou manje, ou kraze jaden, ou tounen rat nan jaden ap manje grenn diri l, rekòt ou menm, men gwòsè rekòt ou sa, tout jounen w devan pòt li ap manje manje, w ap manje l nan jaden, w ap manje l lakay. Bon kòmè sa, gade vit ou, èske moun tankou m ou janm tande non m nan move zafè? Konpè! Ou pa janm tande non m nan move zafè. Pa fè sa non. Kounya pou ta, kòman ou ta konprann ke mwen menm pou m ta la nan zòn nan avèk moun nan, moun nan m ap ba l sèvis? M gentan konn se manti. Ann ale, ann. Ou konn sa n ap fè konpè? Ke solèy la sa vin temwen. Oh konpè. Ou wè li, ou konn sa n ap fè? Ou konn sa n ap fè konpè? Nou p ap fè ni de ni twa pou li. Eskize, men tann talè. Se kisa w gen avèk konpè, avèk konpè Degan menm? Mezanmi, konpè, mesye sa mete dezi, wè makomè ki toujou ansanm avè m nan, l ap kwaze mwen. Komè Lili, li a gon peti mwen menm wi, ki an tèt li. L ap fè isi m ansanm avè l, l ap fè lòt moun k ap boure mèt pou ti pitit la. Mwen, li pati kite m ansanm avèk ti pitit la. Pa konn si konpè a li ye. Makomè a di konsa, se mwen menm ki gen lougawou chat nan mouda kay. Kòmè li menm ki twalèt pitit li.